Silvouplè. Bonswa. Bonswa. Ok, nou pa misye Lobito. Ah, mwen Lovely. Ok, yon lage m te fè la, m pa konnen. Kisa k rele lage a? Yon lage di fonksyone. M pa konnen kisa w ap di m la non. A di yon te fè ansanm avèk gason, a di m ta fè yon plimen. A di yon bon plimen, yon plimen. Mwen m pa konn, se lè w ap pale m de plimen, m pa konn kisa k plimen, m konnen se poul yo konn plimen. Enben non, bò isit la, mwen se, lè nou bezwen di bagay sa se plimen nou di, oubyen si w pa ka di plimen nou di fonksyone, oubyen yon lage, se konsa nou fonksyone bò isit la. Bon, m deja, kòm ou di m yon lage, m pa konnen, fò ta la konn bagay nan men. Nou pa pwoblèm, nou pa pwoblèm. Non, se pou sa n ap pale, kon nou fin pale, Ebyen, ou pa montre m si w gen anyen nan pòch ou, kon fin. An bon, ki nan pòch la w vle, ki nan pòch la w vle. Non, ou pa ka fin bay. Non, nou pale, kon nou vle, epi dja. Kon fini pou vin fè pou fè mal ou pa ban m anyen. Kon ale la epi dja, kon nou fin fè epi dja, pa bon, Di m konbyen w ap ban m, di m konbyen w ap ban m. Konbyen fonksyone? Mwen m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Bon, m ap ba w 200, m ap ba w 200. 200 kisa? M ap ba w 200. 200 dola ameriken w ap ban m lan? M ap ba w 200, n ale. N ale, n ale. Wè, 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 nou wè fonksyone. M pa konn kisa bagay sa ap ban m ya, de. Detache la, nou wè fonksyone la kounye a. Bagay detache rad sa. Men banm konbyen non ou menm non, m deja fini wi. Ou cho konsa? Banm bay la non papa. Se menm wout la n ap fè a, n ale m ap ba w li nan chemen an. Menm wout kòman nan chemen an banm li an. Se menm wout la n ap fè, menm wout la n ap fè, banm bay li. N ale, m ap ba w li pi devan la, m bay de pou m ba w monnen. Lapli va tonbe, zèb, zèb. Bon, e pa ti peyi a pou pèsonn pa wè ka pale la. Tann m voye non, li mwen pou m wè jan m parèt. Ah wi. Se kiyès sa? Tayno! Oh, mèt pase wi Tayno. Tito, kòman bagay ye? Anyen la bòs. Anyen la se. Ou ka chita wi. Ok. Kòman madanm nan avèk timoun nan ye? Yo pa twò byen mal non, madanm nan pa twò bon, li pran ti kouche anndan l. E dòmi. Mwen apèn m voye la, mwen pou wè jan m parèt. Ok. Ti nèg m ya pa pi mal? Li malad, li gen kò li pa twò byen kouche. Ok. M pa twò te non pou m love li m te vin mande pou li la. Ah, te gen bezwen pou li? Non, pa bezwen non. Ah, m t ap di w kite pou misye. M ta di m te vin mande pou li. Ou konprann? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men m pa twò rete non. Kòm ou di ti nèg ap dòmi, m pa vin. Bon ok, n ap wè ankò. Pa gen pwoblèm. M pa di m t ap mande pou li. Ok, pa gen pwoblèm. Sa w vin mande pou Lovely la? Sa li te wè nan men Lovely? Tout maten Lovely m ap di Jazzy te mande pou li. E pa kite sa konpè Sodo ta lage nan bagay sa. Non sa pa ka rete konsa. Mayko ta konpè Sodo. May di sa. Mezanmi. Hey! Bon mezanmi.